Bate la o mwen rive. Bosel, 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 bosel! Bate la o mwen rive. Bosal, bosal, reveye, reveye, m pa te la m antre, hein. Prale mande, konbyen gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a? Pale langay yo kè yo sote. Konbyen bosal ki tap tann Nagonaya? M pa te la m antre. Voye kè anba live la. Voye kè, voye kè, voye kè souple. Di nèg yo pou mwen m antre, m pat la m antre, pèp ayisyen kòman nou ye, kòman nou ye, bosal, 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 bosal. Bosal an Ewop yo m salye n. Bosal an Azi yo m salye n. Bosal k ap viv an Amerik yo m salye n. Epi frè n ak sè n ki retounen an Afrik m salye n. Epi Ayisyen de rezistans k ap viv an Ayiti. Men dyab la. Bosal, bosal, Nagonaya, pi wouye, pi koupe, pitit dyab la, Jean Jacques Dessalines, kontan avè nou la jodi a. Frè m ak sè m, Ayisyen, Ayisyèn, patou dan le mond, paske nou konnen nou son pèp ki viv toupatou, nou an Ewop, nou an Azi, nou an Afrik, nou an Amerik, pa gen kote nou pa ye sou latè. Donk nou son pèp ki gentan siyonnen tout mond lan. Donk se sa k fè mwen m ap salye Ayisyen kèlkeswa kote w ye. Se Ayisyen toupatou ekri m. Gen de peyi Ayisyen di m yo ye, pafwa m mande èske peyi sa yo egziste. M ap voye, m ap pwofite remèsye anpil moun ki te voye solidarite yo avè m pandan sante m pa t bon. Anpil frè n, anpil sè n ki te toujou ap mande Nago kòman w ye e ki ekri biwo Nagonaya, ki ekri plizyè manb OGDSO pou veye sou sante Nagonaya. Sa moutre m ke batay la, s on batay ki gen moun ki renmen l, s on batay ki konprann ideyoloji desalinyèn nan. S on ideyoloji k pa ka mouri. E gen anpil moun tout te gentan gen anpil kè sote pou Nagonaya, paske yo te panse ke s on fwap mistik. Non, e pa fwap mistik. Frè m ak sè m yo, m sèvi nou anpil. M mache nan tou le 10 depatman peyi a. E nan sid, nan lwès, nan nò, nan Grandans, m toupatou, e ki vin pèmèt m ap reveye bitasyon ak demanbre pou anpil moun, m ap fè anpil travay mistik ki vin fè, ki vin pèmèt ke m anmagazine twòp enèji sou kò m, epi kò a di li mande repo. Pwen ba. Kò a di li mande repo, fon repoze, fon tann mwen, e ou travay twòp, donk fò w pran repo pou w retounen. Si w pa pran repo, ou p ap ka retounen. Donk efektivman, m pran yon nonb de tan repo. Donk, m te gen kèk ti maladi fizik. Donk epi m jere sa avèk medsen fèy mwen. M jere sa avèk, nou konnen Nagonaya se 100 pou 100 ginen. Donk m jere sa jan pou m jere l. Epi tout bagay fini. Men pa gen kenn frap mistik. Ki ti vakabon an Ayiti ki ka frape Nagonaya? Se yon defi m bay menm wi sou latè. Se yon defi m bay lafranmasonri. Se yon defi m bay legliz katolik. Se yon defi m bay tout fo ougan, tout fo manbo. Frape Nagonaya wi. Jou m gen yon moun ki frape, menm yon tèt fè mal li ban mwen, m pa fè batay la ankò. M kite l. M pa ka gen Desalin nan do m pou nèg frape m. M ap tou kite l. M p ap fè l ankò. Le jou papa Desalin, le jou Ogou Feray, le jou Agawou Tonnè, papa Danmbala, ta bay ti vagabon an Ayiti e dan le mond, kèlkeswa fòs mistik la, pasaj pou yo menm ban m yon tèt fè mal, m kite batay la. Imedyatman m kite l. M pa fè l ankò. Ah. E lè yon vagabon ka frape m, m kite batay la. Bon, ki dwa yon pakèt ti vòlè Ki di yon pakèt kriminèl ki kraze yon peyi jodi a, yo voye m vin denonse yo. Yo voye m vin ouvri je yon pèp. Yo voye m vin edike yon pèp pou n ap yon ti vakabon tèrès. Yon ti vakabon tèrès ta frape m atè mwen Nagonaya. Nou pa konnen m. M pa sot la. M pa moun isit. M sot lwen! Ti vakabon ka frape m. M sot lwen. Sa te fè m anpil mal tou paske sa te fè m mal tou paske gen anpil moun k ap plenyen pa rapò avèk jan politik peyi a ye. Mwen m pa vin pale de kanal la twòp paske sa pa twò enterese m. M fin gen konba m t ap mennen lòt bò a deja mistikman, men m gon ti bagay mistik. M gon ti analiz mistik m pral fè avè nou jodi a. Mete dimansyon sou nou paske live sa pa vin joure anba l. Live sa se konprann batay nasyonal k ap fèt la. Se konprann ideyoloji ke n ap bay popilasyon aktyèlman. E sa k batay sa? Anvan m e bay, anvan m fè analiz sou kesyon kanal, sou kesyon Loni, sou kesyon entèvansyon militè, se de 3 bagay ke m vin pale. Pèmèt ke m fè nou kado yon rityèl mistik jodi a. Petèt nan lè sa a, li gen dwa, pou nou menm ki ann Ayiti, li 3 zè 49 minit. Donk moun k ap gentan depeche yo pou gentan fè yon acha. E m p ap ban nou twòp bagay nan rityèl m pral ban nou an. Se yon rityèl m ap fè nou kado. Paske jodi a se 21 septanm. Donk n ap chanje sik de manyè enèjetik. E nou gen, jodi a se ond pouvwa siprèm de Danmbala. E se ond enèjetik solèy la nan yon dimansyon chanjman enèjetik, chanjman dond e ki ap fèt nan moman an. Donk li mande ou menm ki se imen, donk fò w ta kapte enèji sa a. Ou ta kapte enèji sa a pou plizyè rezon. W ap kapte enèji sa a, se pou pèmèt, premyèman, ou chache sous ansestral ou, rasin ou, ou chache sous divin ou atravè ond enèjetik k ap vibre mond kòsmòs la. Se pa nenpòt ond, se yon ond de Danmbala. E se pa nenpòt Danmbala, se Danmbala sou senkyèm dimansyon. Lè sa yo rele l Danmbala la flanbo. Tande sa m di nou an byen wi. Se Danmbala la flanbo. Sa vle di se yon dimansyon enèjetik de fe pou kapte l. Lè ou konnen le solèy de manyè fizik, lè w ap li, lè w ap etidye lanati, ou wè solèy la se pouvwa siprèm nan, se fòs siprèm nati lan. Donk si solèy la fè on mwa, 2 mwa l pa soti tèt li, m ba w garanti limanite p ap egziste. Se pa sèl imen non. Donk pyebwa bezwen solèy, tè a bezwen solèy, mikwòb k ap, ki gen nan sistèm natirèl la, fò solèy la la pou l detwi yo. San sa yo pral detwi tout espès ki egziste. Donk solèy la se yon pouvwa siprèm de manyè fizik. E se menm jan tou de manyè mistik, li se sous enèjetik divin de tout relijyon. Ou wè tout relijyon k ap pale w de Dye, lè w wè legliz ap pale w, pa egzanp, la Bib, ou wè nèg yo vin pale w, di w konsa ke Bondye di, Dye di, avèk Sèt, avèk Jafèt, les fils de Noé, li p ap detwi limanite pa dlo ankò, men, l ap, e, chak fwa dlo ta vini pou ta detwi limanite, l ap voye sin alyans li. Lè w pale de alyans, ou pale de amonizasyon, ou pale de maryaj. Alyans li ap parèt nan syèl la, ki vle di li p ap detwi tè a pa dlo. Kisa ki alyans lan? Kisa ki, kisa alyans lan ye? Se yon ak an syèl. Se yon ak an syèl! Yon ak an syèl ki se katriyèm dimansyon de la rèn Ayida Wèdo. Katriyèm dimansyon de la lin. Katriyèm vibwasyon enèji, katriyèm fason lalin nan vibre. Ak an syèl. Madanm solèy la se lalin. Son, son fòm, se tankou nèg y ap ba ou lanati kòde. Men kiyès ki Dye di a? Se Danmbala, se le solèy. Le solèy. Donk, Bib la menm tèlman ap bwouye nou, y ap ban nou manti, y ap dekòde listwa de Lejip antik, de Kemet, pou yo pote ban nou de manyè biblik, krisyanism, tout se yon pakèt blòf, tout dye y ap pale w la, se le dye du soleil. M pral esplike nou klè plizyè rezon biblik, plizyè kòd biblik ki bay verite a, men nou pa gen zye pou nou wè. Nèg yo kòde yo kòde bay yo sou nou. M pral ba w egzanp. Moyiz bezwen moutre Farawon pouvwa l. Gade yon kòd wi, gade yon kòd m pral ede nou dekòde la. Moyiz bezwen moutre Farawon pouvwa l, ke Dye avè l. Ke Dye avè l. Epi l di, li di Farawon, fò w ban m pèp la pou m al avè l. Si w pa ban m pèp la, Dye m nan ap moutre w pouvwa l, li pi fò ke Dye pa w la. Epi Moyiz gen yon baton nan men l, li frape baton an atè, sa baton an te tounen yon koulèv. Danmbala se senbòl de koulèv. Le Dieu du soleil, le soleil c'est la partie divine dans les trois plans. La divinité e manifestasyon fizik la, sa di ond enèjetik Danmbala ki se solèy la, ki se limyè la, men dans le plan inférieur, tout sa ki ne soti nan dlo, lè sa Danmbala sou dimansyon dlo, li sou dezyèm dimansyon l, ki se Danmbala wèdo, wèdo ki sinifi dlo. E se sa k fè w wè Danmbala ap grenpe nan poto a pou l al salye la Royauté du Soleil. Le Dieu de Moïse y ap pale a, se Danmbala li ye wi. E se si kòm prèv, al gade nan tout lopital nèg yo, nèg yo gon, yo pa moutre w vèvè Danmbala klè, yo, pase grèk yo ak women yo, lè yo t al vòlè konesans ann Ejip, yo te transfòme lenèji de Danmbala, yo te vin avè l sou yon lòt non, yo rele l pito sen, lamedsin oksidantal. Men, yo pa ka kache laverite atravè koulè yo. Koulè a se vè e blan. Koulèv la ap grenpe poto a. Lamedsin, Danmbala se le Dieu de la guérison. Se Dieu de la médecine Danmbala ye. Le Dieu suprême. Paske se pi gran Dye ki egziste o nivo de la guérison. Paske solèy la la, solèy la si l pa vini, si l pa vin bay tout moun lavi, si l pa vin geri tout moun, tout moun ap detwi. Tout sa k egziste sou latè ap detwi. Men ki dimansyon Danmbala ye, men ki dimansyon nèg ap kache w la. Lè nèg yo di w pa egzanp Moyiz gon maladi k tonbe sou pèp li. Tout sa yo se kòd toujou pou yo moutre w Danmbala se Dieu de la guérison. Yo moutre w ke Moyiz di fon on foto wi. Li fon foto on koulèv. Tout moun ki va gade l ki wè l a va geri. E nan ginen m ap ban nou ti teknik jodi a la. Yo rele m Nago Naya. Nan ginen, depi w wè on moun malad, li mèt gen kèlkeswa maladi ap touye l, li prèske mouri. Depi moun sa a wè koulèv parèt devan l fizikman l geri pou lavi e pou letènite. Depi yon moun malad li wè koulèv li geri. Tèlman koulèv la se yon bèt ki pwisan, se yon bèt divin li ye. Se la reprezantasyon de Danmbala. Depi w wè ou pral nan bitasyon lakay ou, ou gen anpil tan ou pa ale. Epi w wè moun ki chwazi a pa fè rèv sa a, e pa ou k chwazi. Tout moun ki chwazi nan bitasyon dwe fè rèv sa a. Rèv sa a m pral esplike nou la a. Tout moun, bon wè ou menm w ap di lwa chwazi w fè rèv, lwa chwazi w, e w al yon kote, yo di w se ou menm mèt bitasyon chwazi. Se sa m pral di w la la a, si w pa janm wè l konnen w pa chwazi. Depi yon moun pral resevwa grad mistik vodouwèks nan bitasyon l ak demanbre l, lè l al nan bitasyon oubyen kote l kouche a, si yo pral vin anonse l pou l kòmanse fè travay li, l ap wè yon pakèt ti koulèv piti piti, yon pakèt, e pa yon grenn non, sa e moun ki chwazi a. L ap wè yon pakèt ti koulèv tou piti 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 piti, plizyè koulèv. Ki vin anvayi l, ki vin vole sou li. Sa vle di se eritye de tout lwa sa yo ki pral pwoteje. Se yon pwotektè w ye. Se swa w ougan, se swa w manbo, se swa w mèt bitasyon, se swa ou medsen fèy, ou gen yon pouvwa bitasyon sa pral ba ou. Donk tout, fò w wè tout ti koulèv yo. Tout ti koulèv yo vle di lwa. Pitit tig se tig, danmbala se koulèv, tout lwa se koulèv. Pwen bar. Men, dans d'autres manifestations énergétiques, dans des dimensions de vibration énergétique, lwa ka vibre sou yon lòt espès animal. Men animal reyèl tout lwa yo, de manière physique, lè y ap metamòfòze, lè y ap pran fòm dans le plan inférieur, yo chak, tout manifestasyon premye a se koulèv. Pase Danmbala se koulèv, Ayida se koulèv, yo fè koulèv. Donk, jodi a, m vle fè nou kado yon rityèl pou n al fè aswè a. Moun ki gen mouchwa wouj, depi se mouchwa wouj ogou li ye pa sèvi avè l. Ou pral achte yon mouchwa wouj pou Danmbala. Ou pral etone, ti vodouyizan tèt frit yo pral etone. Lè ti vodouyizan tèt frit yo pral di, bon, misye ap pale de Danmbala, l ap pale de mouchwa wouj, wi. Sa pral depan de vibrasyon enèjetik Danmbala. Lè Danmbala vibre sou dlo, l pot mouchwa blan e vè, vè e blan. Men lè l vibre sou fe mèt la, ki koulè l pote? Lè l danmbala la flanbo, ou pa ka ba l mouchwa vè, ou pa ka ba l mouchwa blan. Paske lè l danmbala la flanbo, li sou dimansyon enèjetik de fe. W ap achte yon mouchwa wouj pou sa. W ap achte yon pafen onbre. W ap achte yon chandèl, yon balèn wouj, oubyen yon syèj wouj. Sa pral depann nan ki peyi ou ye. Yon syèj wouj, oubyen yon balèn wouj. W ap achte ansan pou ansanse lakay ou. Aswè a, m ap ban nou degre sa. W ap achte yon boutèy babankou blan, yon boutèy babankou nòmal, e lòt koulè a, e de koulè, gen yon blan, yon lòt koulè. Lòt koulè a, babankou nou konn sèvi a. Epi, aswè a, aswè a, n ap ansanse lakay nou. N ap abiye kabann nou an wouj e blan. Sa m ap di nou, kabann nou, rido nou ap wouj e blan. Epi n ap ansanse espas la. N ap ansanse espas la. Epi balèn mwen mande nou ki se balèn wouj la, nou pral plase l nan pòt dife a. Sa vle di atravè lè 4 eleman, gen ès, wès, nò e sid. Dan le sid, n ap plase balèn sa. N ap limen l nan non Danmbala Laflanbo. Epi n ap pafime espas la. Epi w ap fè demann lan a boutèy wonm. W ap kite boutèy blan an san ouvè. W ap mete l bò balèn nan. Lòt boutèy wonm nan w ap sèvi avè l pou manbre, pou chofe espas la. Oubyen pou chofe kò w. Si kote w ye a, ou pa ka chofe avèk atè, ou mete yon asyèt blan, epi w mete wonm nan epi w chofe kò w. Epi w mare tèt ou a mouchwa wouj la. Nan non Danmbala Laflanbo. Epi w medite, ou fè tout demann ou gen pou fè. Men demann prensipal pou fè, se sou orijin ou. Papa Danmbala, jodi 21 septanm sa, ond enèjetik ou ap vibre mond kòsmòs la pandan ond lan ap chanje. Mwen soufri twòp. M bezwen konn kiyès mwen ye. Kote m soti, sa m vin fè. Tout moun ap pale de espri mwen m pa janm wè yo. Tout moun ap pale de lwa m pa janm wè yo. Mwen gen enpresyon manman m a papa m klouwe m nan legliz pwotestan depi m te tou timoun. Jiskaprezan m ap chache lwa yo m pa ka jwenn lwa yo. Jodi a m vin kote w papa Danmbala kòm Dye siprèm. Ok. Ke mwen jwenn orijin mwen. Mwen rejwenn rasin mwen. M anvi konekte a lwa k avè m yo. Konbyen lwa m genyen ki anba dlo? M ap pase mizè. Konbyen lwa m genyen de gerizon? M gen pitit fi m ki malad, li pa wè nan zye. M gen pitit gason pa m ki malad, li pa ka geri. M gen Simbi lakay mwen. Simbi se lwa de gerizon. M gen twò gwo lwa m ap soufri. Al mande Danmbala sous de koneksyon w. E pou sa m ba w rityèl la. Jan m ba ou l la, e konsa w dwe fè l. Jan m ba ou l la, konsa w dwe fè l. W abiye kabann ou wouj e blan. Si w gen rido wouj, rido blan, ou mete nan pòt, nan fenèt. Ou ansanse espas kote w rete a. Pa fè l san ansan. Paske pral rele le Dieu suprême ki se Danmbala, fòk anndan an pirifye. Si w sot nan fanm, pa fè rityèl la. Si w sot nan gason, pa fè rityèl la. Donk, sa vle di se yon rityèl pou fè, pou ansanse espas ou, ou ansanse kò w, ou abiye an wouj e blan, epi ou mete balèn wouj la nan pòt dife a, ki se le sid, epi ou ansanse espas la, ou pafime espas la, ou medite nan non Danmbala, epi ou fè demann sa a pou avèk papa Danmbala w al kouche, w al dòmi. Paske mwen menm jodi a, objektif prensipal mwen nan kad batay m ap mennen an, se pèmèt tout Ayisyen retounen nan sous ansestral yo, se pèmèt tout Ayisyen retounen vè zansèt yo, se pèmèt tout Ayisyen konsyan ke jodi a, yo gon grenn kote yo ka fè chèn solidarite a, se nan kilti yo, se nan sous de vi yo, se nan mod de vi yo. Se la pou yo ale. Moun pa konn ini avèk yon pakèt moun ki pa sanble. Jodi a Nagonaya vin la, frè m ak sè m yo. Mwen vin pale nou de 3 sijè ki trè enpòtan. Premye sijè a, se sou kesyon òganizasyon dè Nasyon Zini ki reyini yè, ki te 20 septanm lan. Kote ke yo pale de Ayiti, le prezidan dominiken Luis Abinader. Nou genyen le prezidan ameriken Joe Biden ki pale de Ayiti. E nou gen gwo konplo ki t ap fèt sou do Ayiti le 20 septanm. Mwen pral fè yon ti analiz mistik ansanm avè nou. Poukisa le 20 septanm, le prezidan fransè Emmanuel Macron resevwa le rwa Charles, rwa de l'Empire britannique? Poukisa le 20 septanm l'ONU reyini? Èske se yon aza? Èske se yon aza? Poukisa l'Occident et les alliés de l'Occident pral chwazi 20 septanm kòm dat de nesans de Dessalines? M ap tounen. Yo rele m Nagonaya, mwen pi wouye, mwen pi koupe. Pitit djab la. Dat sa enpòtan anpil pou Nagonaya. Pèp ayisyen, nou konnen mwen menm Nagonaya, se yon nèg k ap mennen yon konba jodi a, ke gen anpil sektè anndan peyi Dayiti ki gen pwoblèm avè m pou yon sèl pwoblèm. Laverite. Yo pa t janm swete gen yon Ayisyen ki konsyan e ki bay tèt l yon misyon ki di bon, ke m soufri, ke si lanati te sere yon bagay pou mwen, m ap jwenn li dan le, m ap jwenn li nan byennèt. Si lanati te kite yon bagay pou mwen, m ap jwenn li nan lanmou. Men, se pa nan antre nan kontrebann, aksepte ak tout fòm de deriv ke yon sosyete genyen ladan l, kache laverite pou m viv byen. Epi, nèg ki rele tèt li Nagonaya a, li bay tèt li yon misyon pou l soufri, pou l viv a sa l genyen, pou l pa ranpe devan nèg ki k ap kraze peyi a, paske l pral avili tout nèg k ap kraze peyi a. Oke? Lè w ap avili moun, fò w pa visye. Gen anpil moun, e sa k fè nou viktim. Se dimansyon visye. Ou pa ka pale yon nèg mal pou w ap mande l. Ou pa ka denonse yon nèg pou w ap di nèg la men sa l ap fè k pa bon. Epi lè w razè, w grangou, se kot nèg sa w prale. Pa fè bagay konsa. Lè sa w vin san karaktè. Ou pa ka pale Lèzetazini Damerik mal, w ap tann yon viza ameriken. Ou pa moun. Ou pa gen karaktè mèt la. Ou pa moun. Se yon moun ki ta avè yon kote, jete w yon kote paske ou pa moun. Konprann? Jounen jodi a, a ki kè pou mwen wè ou ta tande Nagonaya al kanpe devan yon anbasad amerikèn ap mande ameriken viza? Mwen Nagonaya. O gran jamè sa pa ka fèt. Pa gen pèsòn moun sou latè ki ka fè m chita ak kèlkeswa anbasadè ameriken, masisi, vòlè, kriminèl sa yo. Dayè m konn nèg sa yo pa janm gen bon entansyon. Tout entansyon yo se detwi, kraze, elimine pèp sa a. Yo gon pwoblèm avè nou kòm pèp. E mwen menm m pap janm aksepte sa. Mwen m ap vin bay laverite ak pèp la. Tande m pèp ayisyen. Mwen pa gen pwoblèm ke w nèg di m Thomas Madiou di Dessalines fèt le 20 septembre 1758. Tande byen sa m pral di a wi. M pa gen pwoblèm on nèg di m Dessalines fèt le 20 septembre 1758. Paske m pa on toutis. Petèt m gen dwa pa t egziste de manyè fizik lè Dessalines te fèt. Men di m laverite, pa bwouye m, pa ban m manti. Paske ki sa k pase? Ann Ayiti, yo aprann nou pa kè. Dayè, premye sa nèg yo fè kòm entèlijan, pou yo ka ban nou manti yo pi byen, yo di nou gen de lang ofisyèl. Nou gen fransè, nou gen kreyòl. O nivo de la peyizàn, de la klas majorite ayisyen, ou kapab di yon 2, 3 pousan, 97 pousan l pratike prèske 99 pousan kreyòl. Tande byen wi, 97 pousan pratike prèske 97 pousan kreyòl. Ou gen yon pèp ki pa pale fransè. Epi yo fè yon edikasyon an fransè. Menm pwofesè k ap aprann ou an pa konn pale fransè. Se yon pakè l genyen, li vin ba ou pakè a jan l konnen l lan. Donk vin kreye yon pwoblèm de refleksyon o nivo de la klas ayisyèn. Vin gen yon pwoblèm de refleksyon, ou pa ka vin reflechi. Paske w ap aprann yon bagay pa kè, w ap bat pou konnen l, pou w pa pran baton demen. Fò w resite pa kè a. Depi w fin resite l, ou pa bezwen l ankò, i elimine nan lespri w. Paske ou vin pa ka analize sou li. Ou vin gen pwoblèm danaliz. M pral esplike nou sa m vle di nou an klè. Kòman fè yon nèg te ka ekri yon istwa konsa? Li di Jean-Jacques Dessalines né le 20 septembre 1758 à Grande-Rivière-du-Nord. À Grande-Rivière-du-Nord. Men mwen menm kounye a la, ki pa yon tèt flit, m gon kesyon m poze. M di kyèt Thomas Madiou, m mete w an kesyon la. Poukisa m mete w an kesyon? M mete w an kesyon paske si w di m Dessalines fèt Grande-Rivière-du-Nord, ban m manti. Paske Jacques Duclos se avan dènye mèt ke Dessalines pase avan l jwenn Jean Baptiste Dessalines. Tande byen sa m ap di nou an wi. Jacques Duclos, yon mèt nan Grande-Rivière-du-Nord, ke Dessalines te esklav li, se avan dènye mèt ke Dessalines pase anvan l jwenn papa adoptif li, ki se Jean Baptiste Dessalines, ki pral ba l ak de nesans, ki pral moutre l fè ebenis, ki pral ba l non. E sa k fè l rele Desalin. M pral moutre nou bagay ki klè. Kounye a, kisa misye pral di m lè Desalin te rele Romilus nan tan esklavajis? Desalin pa t ko fèt. Li te gentan esklav. Bagay tèt chaje wi. Desalin pa t ko fèt, li te gentan esklav wi. Si Desalin al fèt jous Grand Rivyè di Nò pandan l fin granmoun, pandan l esklav. Pase lè l, Desalin al Grand Rivyè di Nò. Desalin al Grann Rivyè di Nò, se esklavaj ki voye Desalin nan Grann Rivyè di Nò. Se yon mèt ki vann Jak Diklo Desalin, epi Desalin pral travay avèk Jak. Men Jak pa t yon kolon ki te twò kriminèl ke sa a Desalin. E sa k fè lè Desalin ap chwazi non l, lè Jan Batis Desalin pral bay misye non, Jan Batis Desalin di misye, Tout mèt ou te pase yo, chwazi, non, li di misye chwazi non w. Li pa pase, li pa bay misye lòd pou l di misye chwazi non mèt, non. Li di misye, chwazi non ou vle bay tèt ou. Jodi a m ap ba w ak de nesans. M ap ba w ak de nesans, m ap fè w fè ak de nesans, chwazi non bay tèt ou. Epi Desalin pral di m te gen yon kolon te rele Jan. Misye pa t twò kriminèl avè m. Jak, nan Grand Rivyè di Nò. Misye pa t konn twò maltrete m. E jodi a ou menm ki vin ban m ak de nesans, ki moutre m fè ebenis, m ap pran siyati w ki se Desalin. Epi misye vin rele Jan Jak Desalin. Kounye a la Toma Madiou, rann mwen fou, saj, mèt la, les historiens, les professeurs de l'histoire en Haïti. Kòman n fè n kanpe pou n ap bay timoun manti pou n di Desalin fèt le 20 septanm 1758 a Grande Rivière du Nord? Pandan Desalin al Grande Rivière tou granmoun. Desalin te rele Romulis, li te rele Milyen. Li te pase plizyè non. Tout non sa yo li te genyen an, li pase nan plizyè koloni, nan plizyè espas nan koloni an. Li pa sèlman pase Grande Rivière du Nord, li pase Answouj, li pase Gonayiv, li te esklav nan Senmak. Donk rann mwen fou oubyen m saj, istwa sa flou. M pral poze yon dezyèm kesyon la ankò avèk Thomas Madiou e tout istoryen tèt chat ann Ayiti yo. Kòman fè ke pou di m Desalin ne le 20 septembre 1758, ou pa ka jistifye m ki ofisye deta sivil ki te ba l ak de nesans. Paske grenn ak de nesans Desalin gen la a, ke nèg yo ka jwenn prèv sou li, se Jean Baptiste Dessalines, lè misye fin granmoun, misye gentan fin granmoun nèt, bon misye gentan esklav tout bagay nèt, misye fin granmoun, se lè sa a misye pral resi gen ak de nesans. E tankou yon timoun andeyò. Yon timoun andeyò, paran w pa twò eklere, Epi se lè w gen dizan, kenzan l al fè ak de nesans lan pou ou. Oubyen l tann ou gen 5, sizan, l al nan vil, l al nan bouk pou l fè ak de nesans lan. E menm jan sa te ye, Desalin gen ak de nesans tou granmoun. Kòman yo rele manman ak papa Desalin? Si w ka konn dat li fèt, ou ka konn manman l. Toma Madiou, ou pa ka sèlman vin di m on nèg fèt 20 septanm. Epi kon fini, ou pa di m kòman yo rele manman l. Ou pa di m kòman yo rele papa l. An, li pa gen ni manman, li pa gen ni papa. Ou pa ka bay non yo, kòman papa l te rele, ou pa ka di m kote l te fèt. Ou ban m manti, ou di m se Grand Riviè, li pa fèt Grand Riviè di Nò. Donk sa vle di le 20 septanm lan se dat nèg yo chwazi pou bay Desalin. M pral moutre nou sa nèg yo fè. Nèg yo chwazi on ond enèjetik ki lye a on dimansyon ogou Desalin te konn sèvi. Nèg yo di Desalin fèt 20, yo chwazi yon dat pou kapte enèji a. Men yo chwazi l lontan. Paske nèg yo kòmanse chwazi dat sa a depi an 1806. Tout lè Petyon nan Bèlè pral fè entèpelasyon avèk tèt Desalin. Fò n konn sa. Desalin, lè l te rache, se pa tout pati Mari Felisite Bonè. Pa Mari Felisite Bonè non, m ap pale de Defile. Se pa tout kò Desalin Defile te jwenn. Tèt Desalin te nan men Petyon. Bon, nèg yo pral, se yon 20 septanm, apre 1 an pouvwa Desalin, ke nèg yo pral, Desalin mouri. Desalin mouri an 17 oktòb 1806. Le 20 septanm 1807, le jeneral Alexandre Pétion, nan Bèlè, avèk plizyè franmason milat, pral entèpele le Ogou nasyonal de Desalin. Lè sa a, plizyè mason mouri nan Bèlè. Poukisa Thomas Madiou pa ekri sa? Anpil nèg te pran dife, kay boule. E jiska prezan, se sa k pral pèmèt ke nèg yo pa ka jwenn yon antant definitivman sou kesyon lenèji, le pouvoir de Dessalines. Nèg yo te kite dat la la, dat la pral vin mouri paske lè nèg yo pa jwenn Dessalines le 20 septanm 1807, nèg yo pral vin fewòs kont Dessalines, nèg yo pral fè n fè 40 an pou n pa janm lonmen non Dessalines, nèg yo al elimine Dessalines. Donk kounye a la, lè nou vin retounen ap chache Dessalines sou le prezidan Pierrot, dans le département du Nord, Pierrot e nèg Nò, lè nou pral retounen chache Dessalines, kounye a vye istwa nèg yo te gentan chache ekri, ekri kite pou nou yo, se yo nou pral retire nan tiwa ki pral fè n konnen Desalin te fèt le 20 septanm. Men se te yon manti l te ye, se te yon dat nèg yo te chwazi pou yo te kapte lenèji de Desalin. Konprann byen sa m ap esplike nou la. Donk, kounye a la, lè nèg yo al etenn enèji Desalin nèt, yo entèdi tout Ayisyen patou dan lemond lonmen non Desalin, pa lonmen non nèg sa a. Si yo kwaze w ap di Desalin, Desalin, se lanmò. Epi nèg yo antre Desalin, Pyero pral retounen a Desalin, malgre sa, istoryen k pral vin aprè Pyero yo pral aksepte pale de Desalin, men yo pral vann nou kòm yon tiran, kòm yon kriminèl. Yo pral vann nou Petyon kòm yon papa bon kè. Yo pral moutre nou lè milat. Petyoni se bon moun, Desalin se yon tiran ki pa t vle wè blan, ki te yon kriminèl, ki te yon mechan. Yo pral vann nou Desalin konsa. Malgre sa, yo pa ka rive elimine lanmou Ayisyen pou Desalin. Ki pral vin pèmèt, lè nouvèl òd mondyal la pral fèt, nèg yo pral oblije retounen al lè Desalin. Paske Desalin se dènye liberatè ki pase sou latè. Dènye liberatè ki pase sou latè. E lenèji de Desalin pa janm ka jwenn, sa di le pouvwa de Desalin toujou nan men Desalin. Epi nèg yo pral chwazi, yo pral negosye a Jovenel Moïse. Sa se la franc-maçonnerie ki negosye l ak Jovenel Moïse. E legliz katolik. E sa k fè premye lè dat sa pral ofisyèl, al mennen ankèt pou n wè, al refouye kaye nou, n ap wè lepap nan Vatikan te fè yon rityèl pou Desalin. Lepap nan Vatikan te fè yon rityèl de padon, yon rityèl pou l mande padon pou Desalin. N ap wè lafranmasonri, tout lòj nan Pòtoprens, si m manti yon mason vin demanti m. Tout lòj nan Pòtoprens, tout nèg a vès, tout de nwa, ap rele l'énergie de Dessalines, le 20 septembre 2020. Jovenel pran arete a le 17 septembre 2020. Le 20 septembre 2020, nou, yo pral fè yon gwo seremoni mistik, la franc-maçonnerie, legliz katolik, pou kapab desann l'énergie de Dessalines. Men ki sa yo te bezwen nan Dessalines? Se senkyèm dimansyon Dessalines nan, ki se ogou a. Se ogou a ki enterese nèg yo. Nèg yo pa jwenn ogou Dessalines nan. E depi lò, nèg yo toujou a la rechèch de l'énergie de Dessalines. Chak 20 septanm yo onore l, yo fete l, yo eseye gade si yo ka kapte Dessalines. Le captage de Dessalines, se kanal Wanament lan. Captage de Dessalines, se kanal Wanament lan. M pral esplike nou sa m vle di pa la. Le 20 septanm, Loni reyini. Men atansyon, Desalin kòmanse kanal Ginen an bare dlo okipasyon an. Le, ou pral jwenn reprezantan chinwa k pa prezan, Xi Jinping. Ou pral jwenn le prezidan ris ki pa prezan, Vladimir Poutine. Ou pral jwenn prezidan Iran an ki pa prezan. Ou pral jwenn Emmanuel Macron ki pa prezan. Ki vle di, lè w gen Macron, ou gen Poutine, ou gen prezidan chinwa pa prezan, ou gen 3 nèg ki gen dwa de veto nan men yo, ki nan Konsèy de sekirite de l'ONU, ki pa prezan nan seyans lan, gon feblès nan òganizasyon Asanble Nasyonal Onuzyèn nan ane a. Gon pwoblèm, paske majorite potanta pwa lou yo pa la. E yo fè le 20 septanm. E menm moman 20 septanm lan, se moman Macron p ap ka la, paske l ap resevwa le rwa Charles III de l'Angleterre, rèn rwa de la rwa britanik lan. Tande byen pèp ayisyen. Pa bliye Kenya ki te vin la, Nagonaya te vin di nou Kenya echwe. Kenya tèlman echwe, Kenya tèlman pa jwenn pasaj, kounye a Kenya ap eseye konstwi sa yo rele yon relasyon diplomatik. Lè w nan diplomasi, w nan kominikasyon sou le plan espirityèl. Kenya ap eseye gade kòman l ka gen anbasad ann Ayiti kounye a la, pou l ka gen kontwòl peyi a. Gen de espri l bezwen, gen de gwo fòs peyi a pou yo pale avè yo, fò yo sou tè a. M te di nou Kenya echwe. Ebyen, 20 septanm nan pral fèt. Aprè 20 septanm lan, 21 septanm te dwe genyen, aprè 20 septanm wi, 21 septanm te dwe genyen sòlda onuzyèn ann Ayiti. E mwen Nagonaya k ap pale avè nou. 20 septanm lan, aprè 20 septanm lan, le 21 septanm, jodi a la, peyi Dayiti te dwe antoure a sòlda onuzyèn. Anpil sòlda t ap gentan antre sou tè a. Se te misyon an sa. Donk sa k pral pase pèp ayisyen? Pral vin genyen yon antite vodouwèks ki sou dimansyon Thanos, men li metrize sa yo rele dife, epi l vin chita nan pòt tè a, epi l sakrifye tèt li. Konprann sa m ap di la byen wi. Yon antite pa ka mouri, men de manyè envizib li kite plan sa a, li chwazi ke enèji l soti la pou l siveye yon pòt. Li chwazi ke enèji l pa, travay li t ap fè nan mond kòsmòs la, li pa fè l ankò. Epi li met tèt li, li bay tèt li an sakrifis nan pòt terès la, dans le nord du monde cosmos. Epi l di, anwo p ap moute, anba p ap desann. Nèg yo al fè yon kou entèlijan. Kanal Wanament lan, se kanal okipasyon an. Men, nou pèp ayisyen moutre nèg yo n genyen yo. M pral moutre nou kòman. Ayiti pa gen lame. Ayiti pa gen prezidan. Fòk gon konfli. Fòk gon bagay an Ayiti ki danjre. Fòk gon rezon, pa egzanp, rezon gang lan pa kenbe. Paske daprè tout ankèt ki mennen, yo jwenn patisipasyon Lèzetazini Damerik, lòt peyi k ap finanse gang an Ayiti. Sa vle di twòp moun koupab nan kesyon gang lan vin pa ka jwenn yon antant ki jwenn nan Konsèy Sekirite de l'ONU. Donk, pou kounye a la, pou ke yo antre, fòk yo antre avèk lwa, fòk gen règleman. Paske Ayiti siyen an pakèt akò ak l'ONU. L'ONU nan chat li a, li di klè, kèlkeswa peyi ki pa gen lame, on peyi ki gen lame ki anvayi l, imedyatman l'ONU dwe voye yon entèvansyon militè. Kèlkeswa peyi, tande byen sa m ap esplike nou an, kèlkeswa peyi ki pa gen lame, an ka de yon lòt peyi ki gen lame atake l, l'ONU gen responsabilite imedya pou voye sòlda etranje sou tè a, yon entèvansyon militè ki pou vin pwoteje pèp sa a. M pase pa Kanada m pa bon. Kanada voye avyon anlè, li voye bato sou lanmè, vin pran foto. M pase pa Lemeksik m pa bon. Lèzetazini pa kapab bon. M pase pa Kenya m pa ka bon, enben m pral kreye yon konfli lòt bò a. M ap kreye yon konfli pou m mete Ayisyen se yon pèp ki emosyonèl dayè. M ap kreye yon konfli. Konfli m ap kreye, m ap kreye la yon lòt peyi. Dayè la Repiblik Dominikèn se yon lòt peyi li ye pou nou. Imedyatman m mete konfli ant yo ak Repiblik Dominikèn, n ap sisite Dominiken pou tire sou yo. Depi Dominiken tire sou yo kounye a la, nou menm n ap antre. Kot sa n pa ka fè la? Se plan sa. Kanal la gen mèt. Kanal la, kanal de pasaj la ki se Ginen an tout bon an. Kanal Wanament lan gen mèt. Kanal Wanament lan, yo konnen nou menm nou se yon pèp ki emosyonèl. Epi yo ban nou yon aktivite. Se fè yo fè n fè kanal la. Kanal la gen moun ki dèyè do l menm ki pwomote l pou l fèt. Nan enterè ki sa? Enterè pou gen yon konfli, yon konfli ant 2 pèp yo, ant pèp dominiken e pèp ayisyen an. Se konfli sa a nèg y al kreye. Imedyatman dominiken te tire sou w la a, dayè nèg yo konnen w pa gen lame. Poukisa? Gad sa dominiken fè. Dominiken nan plan an. Se Luis Abinader menm ki bezwen entèvansyon militè a. Kriye Abinader ye nan loni an, m pral pale de sa talè, m pral pran yon kout poz. Men kriye Abinader ye nan loni an, se yon prèv echèk wi nèg yo pran la a. Nèg yo pran yon gwo echèk wi pèp ayisyen. M pral esplike nou sa m di nou an. Lè ke kounye a la a, pandan kanal la ap fèt, Dominiken, ki sa l fè? Rapid vit, lemonn ap gade. Avyon de gè, elikoptè de gè, cha blende, e tout, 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 tout sa w konnen militè, tout sa w konnen lame konn fè kòm egzèsis, ap fèt imedya sou fwontyè a. E nou menm, ki sa n genyen? Wougan k ap vin boule kana, pastè k ap vin preche, ame selès k ap vin desann, franmason k ap vin rale kouto. M wè yon franmason. Mèt la, men mezanmi bagay terib nèt. E pa bagay ou ka pase sou li. Ou mwen franc-maçon k parèt. E blofè nèg yo ye. Misye gentan konnen yo p ap kite l avanse. Misye gen 2 nèg ki tou mete ansanm avè l la k pou kenbe l. Oh! Bsap, ann akonpanye m, m pral jwenn lame dominikèn, m pral fè yo kite frekan epi l gon ti ponya nan men l. Nou serye mesye? Nèg yo wè kesyon mistik sa, kesyon espirityèl sa, pèp ayisyen, blan fè yon etid sou nou. Blan gade o fon de nou menm nou espirityèl anpil. Si n pa pwotestan nou katolik, si n pa katolik nou vodouyizan, si n pa vodouyizan nou ame selès. Kounye a nèg yo fè n kwè. Avèk mistik la sèlman n ka batay. Nou se yon pèp dominiken pè. Gade yon mit nèg yo met nan tèt nou wi. Nou se yon pèp dominiken pè. Depi n gen mistik, n ap genyen yo. Epi nèg yo al eseye kounye a mobilize pèp la. Ougan ap vin boule kana. Ougan ap fè seremoni. Moun ap danse. Moun ap enfliyanse dominiken. Kounye a imedyatman, Ayisyen an janbe fwontyè pa l la. I pile fwontyè dominiken an. Gè pete! Bal pete sou nou! Epi rapid vit Loni antre. Entèvansyon militè. Sa w t ap goumen pou li a, pou w pa t vle l la, w ap pran l kanmenm. Y al foure l nan kanal ou. Kanal Wanament lan. Y al foure l nan kanal ou. Kanal sa k ap pale la se yon kanal de pasaj. Si, moun ki mistik konprann. Moun ki mistik konn, kanal vle di pasaj. Donk nèg yo al eseye ba w kou a, men kounye a sa k pase. M pral esplike nou sa k pase. Kounye a m pral esplike nou sa k pase. M ap pran yon ti kout poz pandan 5 minit pou m tounen, pou m al esplike nou ki jan Ginen an kale loksidan. Mezanmi Ogou Feray bat loksidan tankou ti bebe. Mezanmi Agawou kraze mouda loksidan tankou ti bebe. Ou wè pwojè Wanament lan, pèp ayisyen, kontinye fè kanal nou. Pwojè envizib ki te dèyè do l la, li devye deja. Fè kanal nou nan Wanament, fin fè l nèt. Aktyèlman la, mwen menm Nago Naya k ap di nou sa. Mwen sèmante sou vi m. Pa gon Dominiken k ka tire yon kout bal sou okenn Ayisyen nan fwontyè a. N ap fin fè kanal nou. E mwen k di nou sa wi. Envizib fin avèk, m pral esplike nou sa talè. Envizib fin ak tout bagay deja. N ap fin fè kanal nou, men nou pral kontinye fè kanal nan Twa Rivyè. Nou pral fè kanal nan Latibonit. Paske yo t al pyeje nou. Yo t al mete n nan konfli ak la Repiblik Dominikèn pou tire sou nou. Pou te fè yon masak. Pou yo te ban nou entèvansyon militè. Men Ginen an pi fò, l fout devye salopri sa yo. Nou genyen game nan, enben nan game nan n ap kontinye l. N ap pran premye priz, n ap pran dezyèm priz, nou pral pran priz lòt kote, paske Dominiken pa ka tire yon katouch epe Desalin nan deja prete sou lame dominiken. Kèlkeswa Dominiken k tire yon bal la, la Repiblik Dominikèn ap elimine an sann! E mwen Nagonaya, m ap tounen. Bon. Solèy la, on ti jan kale m la. E, men nou p ap kanpe. Bon, sa la konn kanpe. Ok! Men kòman Ginen an bat nèg yo. Pèp ayisyen, nou konnen depi m la, pa gen manti. Lè m pa la, nèg voye moute. Mesye, m ap tande yon nèg, m ap tande yon masonlòj yo rele Makati Douya. Ou konnen mwen m p ap pa site non yo, m pa nan kaka avè yo. Makati Douya di, kanal k ap konstwi a, se yon kanal ki pou pèmèt ke tout espri nou genyen a la Repiblik Dominikèn, tout nanm nou genyen yo pase vin jwenn nou. Nèg yo pa serye non mesye. Makati Douya, pèmèt ke mwen aprann ou sa. Il y a des portes mystiques en Haïti. Okenn espri pa bezwen yon kanal lòm fè a men l pou l pase antre nan peyi l. Il y a des portes mystiques en Haïti. Anndan lanmè sa w ap gade a sèlman gen 365 pòt. Nan lanmè sa w ap gade a la. Aprann sa, Kawonabo, lè l pou l te janbe Espanyòl yo ak tout bato a, se pa kanal li te fè. Se nan trèzyèm pòt ki nan Maryani an, li disparèt ak tout bato ki te avè l. Ok, l ouvè pòt sa, l pase, l fout antere nèg yo anba dlo. Respekte sa. Pa repete tenten mesye. Si n pa jwenn anyen pou n di, tann lè m pale, n a toujou defòme sa m fin di yo pou nou vin di yo ankò. Pa di tenten. Sa n ap di a pa gen kenn sans. Pèp ayisyen, m pral montre nou kòman Ginen an kale nèg yo. E fò m di nou sa, gen anpil moun tou, podyab, ki t ap tann Nagonaya nan Wanament. Mezanmi, nou konnen m trè byen. M pa kwè gen okenn Ayisyen ki konn sa sa vle di vodou, ki konnen ki modalite vodou m ap fè, ki t ap atann ke m t ap parèt nan yon kanal nan Wanament, vin a chandèl, vin a balèn, piblikman devan yon lame dominikèn fè tenten. Si m ap frape, m ap frape kote m ye a. Si m ap frape, m ap frape a minui, inè di maten. Si m ap frape, m pral nan kafou prensipal yo, sa m ap fè, m ap fè l. M pa bezwen fè show off. Show off pa enterese m. Ki youn nan nou k ka vin di ki sa k fèt la a? Bon, nou pa kapab. Kòman fè bon, mwen menm m pa al sou kanal la. Men gade mwen k ap vin di popilasyon sa k ap fèt la a. Kote n te ye? Ban m pale avè nou. Men sa k pase. Imedyatman, nèg yo vin avèk konfli a. Woy! Kanal ap fèt sou Wanament. Yo konn pèp la se yon pèp ki emosyonèl. Pèp la pap pa antre touswit. Epi, yo gentan prepare lame dominikèn. Yo prepare la Repiblik Dominikèn pou kreye sansasyon militè la. Rapid vit lame a gentan deplwaye sou fwontyè la. Epi yo konn Ayisyen se yon pèp ki emosyonèl, nou pral aji. Si Dominiken pa vle n fè kanal la, n ap goumen avè l. Pou yo ban nou entèvansyon militè la. Ginen an pa di nèg yo anyen. Ginen an kite kanal la kòmanse. Men, gen anpil nèg ki mistik ann Ayiti, se mistik oksidantal la nèg y ap fè. Se pou blan nèg y ap travay sou yon fòm. Rapid vit, kòm yo gentan konnen nou se yon pèp ki emosyonèl, nou se yon pèp ki fou, gen anpil nan nou tèt nou pa bon, nèg yo gentan konnen gen anpil entèpelasyon k ap vin fèt la. Rapid, vit, vodouyizan, nèg ki di l rele vodouyizan, li entèpele yon espri. Yon dezyèm vodouyizan vini, li entèpele yon lòt espri ankò. Ou gen moun lame selès yo vini, yo entèpele yon pakèt espri. Lafranmasonri vini, y ap entèpele espri. Espri sou espri ap rele. Epi vin gen yon pakèt espri ke nèg yo entèpele, n ap entèpele san rann kont. Epi espri sa yo, kounye a la, vin, e se sa k pral pèmèt sakrifis san pral fèt. E sa nèg yo konnen. Espri sa yo pral chofe nou. Pa egzanp, lè w parèt, ou entèpele lèzakanj e lè cheriben. Lèzakanj e lè cheriben. Lè w entèpele lèzakanj e lè cheriben, ou entèpele yon ansanm de lisiferyen ki deja gen misyon pou bwè san pèp la. Kounye a, espri sa yo lè w entèpele yo, enèji moun sa yo, espri sa yo, pral manifeste sou moun yo, pral fè moun yo anlè, epi moun yo pral pot tèt yo alabatwa. Epi, bow! Lame dominikèn tire sou yo epi entèvansyon militè a fèt. Objektif kanal la pa t ap menm reyalize. Yo t ap fin tire sou nou, kanal la t ap kanpe, epi yo t ap ban nou entèvansyon militè. Kounye a la genyen Ginen an ki wè kou a. Pandan Ginen an wè kou a, epi rapid vit, le Ogou nasyonal, tande sa m ap di nou an byen, li vin plase epe Desalin nan sou lame dominikèn. Tande byen. Epe Desalin nan, se epe Ogou a, li plase l sou lame dominikèn. Sa vle di li prete l sou lame dominikèn. M ap ban nou sa m ap di nou an klè. Lame dominikèn t ap tire sou Ayiti 18 septanm. E nenpòt nèg nan lame dominikèn, nenpòt nèg ki nan gouvènman dominiken an, si w gen kran, vin demanti m. Lame dominikèn t ap tire sou fwontyè la le 18 septanm. Se lè sa a t ap al tire sou fwontyè a sou nou. E se lè sa a lit la t ap prepare pou l te fèt de manyè vizib pou ke n te pran okipasyon an le 21 septanm. Entèvansyon militè t ap fèt 21 septanm. Epi menm kote a, lè epe Desalin nan pwente sou nèg yo, envizibleman m ap gad nèg yo, paske Nagonaya move anpil. Lè nèg yo pral tire, epi envizibleman epe a pwente sou nèg yo, nèg yo desann lèzam. E sa k fè mwen menm jodi a m sot sèmante talè a la. M di kèlkeswa Ayisyen fè m konfyans. Lame dominikèn pa ka tire on peta sou nou. Fè kanal nou, si n ka fè on dezyèm kanal, fè l, si n ka fè on twazyèm kanal, fè l. Y al kreye yon pasaj envizib, demonyak, atravè kanal sa a pou yo kapab ban nou okipasyon, entèvansyon militè. Donk nou bon sou yo. Kounye a sa k pase? Lè Desalin prente epe a, Ogou a prente epe a, yo voye Agawou vin fè konba. Agawou t ap vin repouse lame dominikèn. Depi le 18 septanm, pa gen yon grenn sòlda k t ap ret lòt bò a. Tande sa m ap di nou an byen. Depi le 18 septanm, pa gen yon grenn sòlda k t ap ret lòt bò a. T ap al gen yon kout tank k t ap pase lòt bò a, ki t ap elimine, pa gen yon sòlda k t ap rete. Se swa w te mouri oubyen w kite espas la. T ap al gen yon gwo kout dlo k t ap al elimine tout espas sa lòt bò a la. Lè Agawou vini, lè Agawou vini, Agawou jwenn twòp move ont bò kote pa nou an. Lè jwè a gade, li wè twòp vye antite n gentan desann, twòp vye lisiferyen la, Agawou fè kòlè, li vire do l al fè wout li. Lè Agawou wè nou fè twòp vye entèpelasyon, li vire do l al fè wout li, men l di l ap retounen. E sa k fè n ap wè, si n sonje, Nagonaya te ban nou yon mesaj. Li di, premye mesaj astral de Nagonaya, genyen epe Desalin nan k prente sou lame dominikèn, genyen Agawou k ap vin netwaye espas kote kanal la ye a de manyè, e l pral fèt de manyè vizib. Lè w ap pale mistik, ou menm k ap swiv fò w konprann mwen. Si m di w Agawou pral pwòpte espas la, sa vle di tout entèpelasyon, tout akanj, tout cheriben, tout lisiferyen, moun yo te rele yo, Agawou ap vin pwòpte l. Kijan Agawou reyaji? Pa van, pa tanpèt, pa dlo, pa siklòn, pa inondasyon. Kisa w wè k fèt aprè 20 septanm? Mete nanm sou ou. Nèg yo prepare pou n fè lagè a le 18 septanm. Tout 20 septanm, nan jounen yo kapte Desalin nan, t ap gen lagè ant la Repiblik Dominikèn avè nou. E le 21 septanm, yo t ap ban nou okipasyon, entèvansyon militè. Ebyen, sa w wè k pase? Le 21 septanm, dans la mati, le 20 septembre, dans la soirée, à 10 è di swa, 10 ki vle di 1 plis 0 ba w 1, ki vle di kòmansman, a 10 è nan sware, on dlo pase, li anvayi fwontyè a, li neye kanal la, gon pwòpte k fèt pèp ayisyen. Agawou fon pwòpte yè swa. Li pwòpte espas la. Tout entèpelasyon ki te fèt, tout akanj, tout cheriben, dlo pote yo ale. Dlo pote yo ale. Kounye a, lè misye fin netwaye espas la, pi gwo kou k pral fèt pou nou menm, pèp ayisyen. Ou pral jwenn yon antite Thanos ki kite mond kote l te ye a, li vin bay tèt li an sakrifis nan pòt terès la. A jamè Ayiti pa ka pran okipasyon. Si pou Ayiti pran okipasyon fòk a touye espri sa yon dezyèm fwa. Li bay tèt li nan pòt terès pou n pa janm pran okipasyon. Sa vle di li achte pòt sa. Antite ki te konn bay pasaj dan le tan, dan le plan enferyè yo, pap ka bay pasaj ankò. Kounye a Agawou pwòpte espas la. Men kisa mwen menm m vin di nou? M ta konseye nou pèp ayisyen. N ap fon kanal, kanal rete nan domèn syantifik. Se lasyans. Nou bezwen enjenyè. Nou bezwen agwonòm. Nou bezwen nèg ki fè syans de lanviwònman. Nou bezwen nèg ki fè idwoloji. Nou bezwen nèg ki fè, nèg ki bòs mason, nèg ki fòmann. Poukisa nou bezwen moun sa yo? Nou bezwen yo pou nou travay. Nou bezwen sipò. Tout moun. Si w ap ba yo materyèl, pa vin fè show off. Bay materyèl w bay yo, epi pou kanal la kontinye. Lè kanal sa a fin fèt, nou p ap kanpe. Paske yo te vin, yo te al fè n fè yon kanal pou n, pou san n te koule. Kounye a se dlo k pral koule pou n jwenn manje. Oparavan, yo fè n konnen se dlo k pral koule pou n jwenn manje. Men poutan nan tèt pa yo, Yo pa t janm gen plan pou dlo te koule, men se san k ta pral koule. Kounye a nou menm n ap mete grenn, n ap mete ponyèt pou n fin fè kanal la. Men se pa nan chowòf. M ap mande nou pou nou entèdi moun ki espirityèl yo vin fè tentennad. On moun ki espirityèl ka toujou parèt, li pot fè, li pot siman, men vin moun vin limen chandèl, vin limen balèn, moun vin priye. Kanpe salopri sa a! Paske travay la se yon travay syantifik. Se yon travay n ap fon kanal, nou bezwen sipò chak grenn moun, moun vin travay, moun vin ankouraje moun vin travay, men moun pa vin fè tentennad, moun pa vin fè salopri bò lòt bò a la. Nou bezwen moun apre n fin pran dlo a ki pou ban nou angrè, ki pou ban nou plantil pou n fè agrikilti, pou n plante pye bwa, pou n fè anviwònman retounen nan nòdès peyi Dayiti. Men nou pa bezwen vakabondaj, vin fè yon pakèt salopri nan non lwa, nan non sesi, nan non Jezi, nan non Dye. Tout se chawony k ap fèt lòt bò a la a. Anyen serye k ap fèt. N ap met lavi yon pèp an danje. Se nou pa menm gen dimansyon mistik pou n pwoteje l. Nèg yo fè yon esè sou nou. Yo eseye nou a mako. Yo wè n al bay tèt nou n al mouri vre. Nèg yo panse ta pral touye nou la a. La Repiblik Dominikèn, depi w wè se etranje k anfas Ayisyen, tout dyab mèt t ap dòmi, tout leve. E aprann sa. Depi w wè se etranje k anfas pèp sa a, tout dyab ki t ap dòmi, tout leve kanpe. Ebyen pèp ayisyen, ou vin genyen aktyèlman la nan peyi a la. 1, nou gon pòt terès ki fèmen. Ou wè nèg k ap fè mistik yo, bon kounye a la, ou prèske a 90 pousan, ou parèt nan yon seremoni pou pa janm jwenn yon lwa danse. Men yon demon p ap ka danse ankò. Tèlman ond lan pral fèmen de manyè definitiv, twòp dezòd. Yo pral bay aksè sèlman ak moun ki pwòp, ak moun ki konprann Ginen an pou jwenn pasaj. Tout nèg k ap fè dezòd, ou pral bloke, ou pral tounen vòlè nèt. E kounye a ou pral vòlè. Kounye a, ou pral bay moun manti nèt sou Facebook. Se kounye a ou pral di moun ou ka ba yo pre. Se kounye a ou pral di moun ou ka ba yo lwa. Se kounye a ou pral di moun ou ka vann li lwa. Paske tèlman nou p ap jwenn pasaj pou okenn enèji, ni sa ki bon, ni sa ki pa bon desann. Kounye a pèp ayisyen, mache a sentiwon nou, mache a toutou bèf nou, mache a rasò nou, pou lè n al nan sèvis, lè yon moun fout nou fo lwa, baton nan mouda l! Depi l fout nou fo lwa, baton nan mouda l! Nou gen 4 kesyon nou pral poze moun nan. Ou se Legba. Legba, ki Legba w ye? Kote w soti? Bò manman m ou bò papa m? Kòman w rele? Kòman w te rele grann mwen? Depi w poze l 4 kesyon sa l pa ka reponn, baton nan mouda Legba sa. Fè l vole. Paske Legba pi granmoun ke grann ou. Ou pa konn sa? Legba pi ansyen ke grann ou. Legba t ap siveye grann ou. Si Legba vini, se Legba pa w la k vini. Fò l ka konn non grann ou. Depi l pa ka ba w non grann ou, baton nan mouda l. Depi Legba pa ka di w kote l soti, mande moun nan kote ond planetè Legba ye. Depi l pa ka ba ou, bwa baton nan mouda l. Paske bagay la chanje faz. Bagay la chanje faz, espri ginen yo pa tolere sa k sot fèt la la a. E mwen ankò, m ap toujou di l, m pote solidarite m mistikman deja avèk moun Wanament. M avè nou. Men, pa panse n ap vin jwenn mwen nan chowòf k ap fèt lòt bò a la. Pa panse n ap al wè m nan tentennad sa k ap fèt lòt bò a la. Non, nou pa kwè Nagonaya. M ap batay ansanm avè nou. M ap goumen pou nou. E si pou n wè m vini nan Rivyè Masak, lè le jou n ta wè m met pye m Bosal yo ta met pye nan Rivyè Masak konn lagè a pral kòmanse. E lè m di lagè pral kòmanse, se pa lagè nèg kenbe bout kouto, nèg kenbe bout kiyè, nèg gen yon bib nan men l, nèg kwè nan yon ti bout chandèl sèlman k nan men l ki pral batay non. Non, lè gè a prè. Lè nou konprann tout bon vre, moman sa a, pandan n ap fè kanal la, nèg ki militè, nèg ki sòlda, nèg ki bosal, nèg ki gen zam alamen, nou konprann pou n fè yon feso, ann refè lame endijèn. Raple n jan lame endijèn te fèt. Se pa t yon lame Leta te konstwi non. Se yon lame rebèl te konstwi. Ann rekonstwi lame endijèn. Tout zam nou genyen yo. Nou gen anpil zam anba tè wi. Site Solèy sèlman gen zam pou l bay tout peyi a. Hein? Nou gen anpil zam. Ann remete zam yo kanpe. Ebyen ann kanpe an sòlda. Tout nèg zam alamen. Epi mwen Nagonaya m ap met pye m atè. Lè sa m ap vin nan mitan nou. M ap fout nou tout nèt grad lengesou. M ap fout nou grad ogou. Nou pa ka pran bal. N ap tire kolon. N ap elimine moun pou Ayiti. Men m pap vin di w m pral ba w yon bout kiyè, m pral ba w yon pon w ap disparèt e ènmi an li pap mouri. Yon ènmi tire sou l pa mouri. Fò gen zam pou goumen avèk moun ki gen zam. Yo gen zam, n ap gen zam epi n gen gran lakou. A zam nan n ap tire nan mouda yo epi y ap tire nan mouda nou pa yo a. Y ap tire nan mouda nou tou a zam pa yo a, nou pap pran. E pou sa n bezwen ogou, pou sa n bezwen lenglesou, pou sa n bezwen bosou, tout gwo dyab yo pou sa n bezwen yo. Nou bezwen yo pou n pa pran bal, epi teknisite nou, nou gen nèg ki te nan lame patou dan lemonn, vin nan peyi a, vin bay fòmasyon militè avèk lajenès ki bezwen goumen pou pwoteje teritwa nasyonal la. Mwen menm, m pa militè, m pa sòlda, m pa gen fòmasyon an teknik militè. Militè yo ap fè travay yo de manyè syantifik, epi lè nou fin fè travay nou, n ap rele m, m ap manbre tout moun mistikman. Men batay la. Konsa sèlman m ka rantre nan batay la. Piga nèg fin panse m pral nan bay chowòf lòt bò a la. Batay la fèt li serye, moun ki pou jwe wòl pa yo a ap jwe wòl pa yo, mwen menm m ap antre nan batay la. Men gen yon nèg mwen ki nan lame amerikèn, ki te nan lame amerikèn, ki rele Rod. Misye di depi Dominiken antre l ap pile sòl la. Pa tann Dominiken antre frè m. Si w tann Dominiken antre, nan kaka w ap pase pèp ayisyen an. Pa tann Dominiken antre. Antre nan peyi a la ou p ap fè anyen Etazini. Vin kanpe nan Wanament la w ap wè si m p ap la. Vin kanpe nan Nòdès la. Nou gon espas. Nou fòme jèn militè. Ou vin avèk militè parèy ou. N ap fòme jèn. N ap montre jèn tire. N ap montre w teknik militè. W ap wè si Nagonaya p ap vin pote dyab la vin la a. W ap wè si Nagonaya p ap pote Desalin vin la a. Epi pou n wè si gen nèg ki ka bat nou. N ap refòme lame endijèn. Men kanpe pou ap vin di m pou m al akonpanye w, tankou nan bay moun fou, tout moun fou, tèt nou pa bon, nou pa gen nanm sou nou, nou tout konvèti, nou tout gen yon sètifika batèm katolik nan mouda nou. M pral mouri avè nou? M pral mouri avè nou la kòm kreten? Non jamè. Lè n sou batay, m ap batay avè nou. E m la pou nou. M vin batay pou nou. M ap batay pou nou. Men se lè n ka batay. Men tout tan n sou chowòf, tout tan n sou blòf, mwen menm Nagonaya, pitit dyab la, m p ap mouri avè nou. Paske mwen menm, fò m wè nouvèl Ayiti a. E mwen menm, fò m goumen pou nouvèl Ayiti a. Ayayay. MVL Studio. Salut Kapwa Lamò, salut Papa Nasyon, salut ou, salut, salut ou, salut ou, Makawon, salut ou, salut ou, Taynos, salut ou, salut ou, Lafrik, salut ou. Salut Kapwa Lamò, salut Papa Nasyon, salut lavi Loukan, salut Papa Nasyon. Gen gwo lwa nan peyi a, gen gwo dyab nan peyi a, makandal nan peyi a, gen gwo dyab nan peyi a. M ap rele bosal yo. Priz tèt kase! Bosal Amos kòman nèg ye? E n ap tou pwofite anonse ak popilasyon ayisyèn nan pou le moman batay la p ap kanpe. Nagonaya sot fè yon ti tan repoze, nou p ap di malad, paske ou konnen nou pa ka malad. Donk enèji nou mande renouvle, ranfòse, nou ranfòse, nou renouvle, nou tounen pi rèd nan mouda kriminèl yo. Men dyab la, men dyab la! Bosal, bosal! E m ap raple nou ke chan bitasyon Ojedeso, ki se yon chan ki la espesyalman pou travay reveye bitasyon w. M ap ban nou 2 rezon k fè m vin avèk chan sa a. Premyèman, pou chache ond enèjetik lwa w, ou la, sa vle di lwa lakay ou ke w pèdi koneksyon avè yo lontan. Si gen malfektè ki te mare w, oubyen fanmi malfektè ki te mare w nan bitasyon, nou pral libere w, nou pral reveye l, si w te anba tè, n ap detere w anba tè. Epi, dezyèm rezon fè n fè l, si w gen yon tè ann Ayiti, pou yo pa ka pran l nan konplo y ap òganize yo. Depi nou reveye fòs tè a, nou tou met dyab la kanpe, tè sa a pa ka manyen. M sonje gen yon zanmi m nan Akayè, nan Monri, m p ap site non misye non, misye se yon nèg ki trè popilè. Misye te nan yon zòn banditis. Men nou te fè yon reveye bitasyon pou misye. Sèl kay miche a nèg yo pa ka pran anndan. Sèl kay miche a. Konprann? Nan espas la. Sèl kay miche a k pwoteje. Donk nou reveye bitasyon yo. Nou reveye demanbre yo pou reveye fòs mistik ou lwa w epi pwoteje tè a. Chak moun ki reveye bitasyon, se yon gwoup de fòs ou reveye anplis pou batay ak kolon kriminèl masisi oksidantal. Chak moun ki reveye yon bitasyon. Donk chan bitasyon an kanpe la aktyèlman la m ap pale avè nou la. Nou genyen e dans le département Sid, Grandans, Sidès e Nip, gentan gen yon delegasyon ki nan depatman sa menm. Pandan m ap pale avè nou la, gen yon delegasyon ki la k ap travay. Donk si yon moun te fè konsiltasyon nan men m deja, si w te fè konsiltasyon deja nan men Nagonaya, sou bitasyon pou konn ki lwa lakay ou, kòman lwa lakay ou ye, ki travay ou gen pou fè, si w te fè l deja, w ap kontakte nou, w ap kontakte nou pou ke nou kapab al avè w nan bitasyon ak demanbre. Tande sa m ap di nou an byen wi. Fò m ban nou nimewo n ap kontakte a la. Se trè enpòtan. Fò m ta kapab ban nou nimewo ke n ap bezwen pou nou kapab antre an kontak ansanm avè nou. Si w fè konsiltasyon deja, e ou poko ka jwenn li la, men m ap ban li kanmenm. Ok, si w fè konsiltasyon deja, ou nan depatman Sid, Grandans, ou nan Nip, ou nan Sidès, ou menm tou aletranje, ou ta renmen reveye bitasyon ou te fè konsiltasyon, w ap kontakte nou nan 34 46 44 95. 34 46 44 95. Se nan nimewo sa a w ap kontakte nou pou ke ou jwenn bitasyon nan depatman Sid, non, eskize m, eskize m. Sa se pou depatman Nò, silvouplè. Nimewo m bay la e pou Nò. Moun ki nan Nò, ki nan Latibonit, ki nan Sant, ki nan Nòdès, ki nan Nòdwès, nan 5 depatman sa yo, si w nan yo, w ap kontakte nou nan 34 46 44 95. Si e sèlman si ou te fè etid mistik deja, ou konnen ki pwoblèm ou gen nan bitasyon w. Men si w potko fè etid mistik, si w potko fè etid mistik deja, fò w fè yon etid mistik dabò. Se etid mistik la k pral voye w nan bitasyon w, si nesesè pou w al nan bitasyon w. Donk pou fè etid mistik la, se mwen menm pèsonèlman pou kontakte nan 39 44 57 31. Pou le moman, M poko ka fè etid mistik pou nou, paske m ap kòmanse etid yo apati de madi. Madi, m gon kantite m te potko fè deja. Gen moun pandan anvan m te malad la ki te mande leson, ke m potko fè leson yo pou yo, m pral fè apati de madi, m ap kòmanse ansanm avèk yo. Men ou menm, ou ka kouche konsiltasyon w si w vle, nan 39 44 57 31 pou jedi e madi pwochen. Jedi e madi pwochen. Donk, pou n ka fè etid mistik pou ou sou bitasyon w, pou n konnen si nesesè pou w ale nan bitasyon w. Si l pa nesesè, donk se yon lòt travay ke w merite k fèt pou ou, donk n ap fè l pou ou de manyè pèsonèl, men si pou w al nan bitasyon nou pral ansanm avè w. Men si w dan le sid Dayiti, ou nan sid, ou nan Grandans, ou nan Sidès, ou nan Nip, ou nan Lwès, ou nan 5 depatman sa yo, kontakte n nan 44 40 73 91. 44 40 73 91, si ou fè bit, si ou fè konsiltasyon deja. Kounye a ou te bezwen fè travay ou nan sid, ou potko janm ka fè travay ou nan sid, nan sid, gon delegasyon ki deja nan sid deja k ap tann nou. Menm jan nan nò deja gon delegasyon ki la. Sa vle di gen 2 delegasyon, 2 gwoupman de travay k ap reveye bitasyon nan peyi a. Donk ou menm ki enterese, si w poko reveye bitasyon ou poko fè konsiltasyon, kontakte n nan 39 44 57 31. Si w fè konsiltasyon deja, ou nan Gran Nò a, 34 46 44 95. Si w fè nan Sid, nan Gran Sid la, 44 40 73 91. E n ap tou pwofite anonse ak tout moun ki abitye ede Nagonaya voye timoun lekòl atravè pwojè tra. Nou gen yon pwogram la k kòmanse, nou gen 500 timoun ki. ki ogmante ki pral lekòl, nou bezwen sipò w. Bay piti pa chich, kèlkeswa sa w genyen, pataje ansanm avèk nou pou n kapab kenbe tra. Tyovi yo se richès Ayiti, nou p ap kite Ayiti peri. Nagonaya pi wouye pi koupe te kontan ansanm avèk nou jodi a. Pwochen randevou avè m se pral pou samdi pou yon live pi move, pi wouye e pi koupe. Malgre de lwa yo, lamizè pa dous o, m ap rele kapwa o. Avan m ale jete dlo, avan m ale ase vèvè, avan m ale lele gba, avan m ale mande pasaj, avan m ale leve kafou, avan m ale bitasyon, avan m ale leve bosal, avan m ale lèmò. Makandal ki nan baryè a, avan m ale, m ap tire kanno. Ti bosal ki nan baryè a, avan m ale, m ap tire kanno. Makandal ki nan baryè a, avan m ale, m ap tire kanno. Ti bosal ki nan baryè a, avan m ale, m ap tire kanno. Makandal konnen lanbi, Makandal nou pral nan lagè. Makandal konnen lanbi, Makandal bosal nan lagè. Makandal konnen lanbi, Makandal nou pral nan lagè. Makandal konnen lanbi, Makandal bosal nan lagè.